Ta sanble Claude Joseph la se yon nèg ki pwisan vre pandan moman la. Claude Joseph ap travay. Alò ou ka pa renmen l, men lè nèg la li fè yon bagay ki enpòtan, ou sipoze di sa l fè a li trè enpòtan. Claude Joseph ki felisite administrasyon Joe Biden nan aprè li fin sanksyone la Repiblik Dominikèn pou yo fè ekspòtasyon sik. M panse sa a li ekstrèmeman enpòtan. E Joe Biden ki li menm nan administrasyon Ozetazini, ebyen la Luis Abinader ki ap fè lapli e lebotan nan Sendomeng, ebyen sanksyone sitou avèk distansyon ke l pran sou Ayisyen yo ap depòte Ayisyen tribò pa bò, e yo pale ansanm avèk li, Loni pale ansanm avèk li aprè plent yon nèg tankou Claude Joseph li menm li te fè apèl entènasyonal sa avèk òganizasyon entènasyonal yo e Loni, dwa de lòm, ebyen Luis Abinader te reponn e aprè Loni te fin di li pou l kanpe ansanm avèk depòtasyon sa yo pou l bay tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn papye pou legalize yo. Ebyen, mesye a li menm li te reponn, li te di ke sa Loni mande pou l fè a se yon bagay ki inakseptab, se yon bagay ki manke de respè pou yon peyi tankou Sendomeng. E li p ap rantre nan ti soulye li pou ke li menm li reponn ansanm avèk demand ONI te fè l la. Sa a se te Luis Abinader, li te di okontrè, li pral ogmante sèvis imigrasyon, polisye yo nan sèvis imigrasyon. E se sa l te fè vre, li te ogmante polisye yo e nan jou ki pase yo aprè li menm li te fin bay repons sa a, se anpil Ayisyen ki t ap depòte ale ann Ayiti. Sa vle di sitiyasyon yo konplike pou Luis Abinader koulye a la a ki pa ka pa rantre nan ti soulye l. E nou te di w sa, nou te di w swiv chanèl la, paske ki sa li ye? Sendomeng pa yon grand pwisans mondyal. Ou mèt wè ou ap fè tout bagay, se vre ou gen devlopman, se vre ou genyen sistèm pou fonksyone, men gon seri de bagay se lè w pa ka fè yo nan peyi w, ou nan ti soulye. Pa egzanp, lè w fè pwodui a ou pa ka eksplwate li, ou pa ka vann li a lòt peyi, sa a li menm li on kou di pou ou. E lè grand pwisans yo koumanse sanksyone w, antanke Sendomeng, la yo kòmanse di pou ou. Koulye a la a, òganizasyon oubyen administrasyon Joe Biden nan, koulye a la l sanksyone Sendomeng, yo pa ka eksplwate sik ankò, ke yo menm yo te konn fè a ekspòtasyon an. Ebyen, Joe Biden nan li menm li kanpe sa e sanksyon an li menm li trè di pou yon nèg tankou Luis Abinader ki t ap fè gwo kòlèt, ki t ap reponn nan tak pou tak ansanm avèk gwo peyi sa yo ki se Etazini, lè Lachin, Kanada, e tout peyi sa yo te mande pou l te kanpe ansanm avèk depòtasyon yo sou Ayisyen yo, e Ayisyen gen dwa pou l viv nan peyi sa la. Ebyen, sanksyon koumanse tonbe, e m panse sa se tòkèt la, chay la dèyè, e Joe Biden ki koumanse mande pa, e Luis Abinader ki koumanse wè bagay yo pa dous pou li, koulye a l ap chache mwayen pou l mande padon. E nan fwontyè a Dayabong nan, l kontinye fèmen toujou, e Ayisyen yo di yo p ap ouvè fwontyè a, fòk Luis Abinader respekte, pwodui yo te mèt ap gate, kamyon te mèt sou fwontyè yo chaje ansanm avèk machandiz, yo menm yo pa konn anyen, e se fwontyè a yo fèmen, y ap kontinye sou menm relanse a. Wè kote Luis Abinader lage tèt li lè w pa respekte peyi. E n ap di w yon gwo kout chapo avèk Claude Joseph. E nou toujou di sa nan videyo nou, s on nèg ki montre anpil kapasite, li montre w li pwisan, e s on pwisan k la. Li pa pale, e kòmsi lè m di pale a, li p ap fè menm jan avèk yon seri de politisyen, se aksyon l ap fè. L ap chache brèch, l ap chache antann avèk lòt peyi yo, l ap chache kominikasyon ansanm avèk òganizasyon entènasyonal yo, epi pou ke l kapab reponn ansanm avèk aso Luis Abinader. E n ap di w, de mesye sa yo, yo nan dyèl fas pou fas. Paske nou konnen Luis Abinader pèsonèlman, li te reponn Claude Joseph nan premyè entèvansyon Claude te fè sou Ayisyen yo. Luis Abinader te reponn tak pou tak ansanm avèk Claude. Ebyen, Claude ki ap montre pwisans li aprè Etazini fin pran sanksyon sa a kont yon nèg tankou Luis Abinader oubyen Sendomeng, ebyen la Claude ki fè yon tweet kote l felisite administrasyon Joe Biden nan, li di pou sanksyon sa a l pran kont Repiblik Dominikèn. Li di ke l santi l trè ravi e y ap goumen pou dwa ayisyen respekte e men finalman felisitasyon an li dwe e ansanm avèk yon nèg tankou Job Hayden, administrasyon an tout antyè ki fè gwo bout tonton travay sa a pou yon nèg tankou Luis Abinader aprann respekte e dwa sitwayen ayisyen yo ki ap viv an tè Repiblik Dominikèn. Se sa e Luis e Claude li menm li di e n ap al e poste e felisitasyon pou ou pou ke ou kapab wè kòman Claude Joseph sou yon tweet kote li menm li apresye e jès la e Luis e Abinader sanksyone. E nou te di sa, e nou te di tout sa ou wè Luis Abinader ap fè a se yon kou di l ap ye pou Sendomeng. Paske e ou mèt tande jan l ye, Loni ansanm avèk òganizasyon dwa de lòm yo e gwo enstans sa yo se yo menm ki kontwole e kad e jistis la lè li depase pa lèzevènman. Ebyen jodi a la a, m panse anpil sitwayen dominiken tou ki te kòmanse gen pwoblèm ansanm avèk Luis Abinader e yo te mande pou mesye a li menm li sispann avèk depòtasyon sa a pou l rantre e nan klo krich li, ebyen l pa t fè sa, ebyen jounen jodi a se pèp dominiken an ki koumanse ap soufri paske lè w genyen machandiz lakay ou pa egzanp e pou wè nan fwontyè Wanament la Dabon pou wè anpil e gwo kamyon, anpil machandiz chaje plen pou antre an Ayiti paske se pi gwo e fwontyè pa rapò ansanm avèk tout lòt ki genyen yo an tèm de pwodiksyon pou Repiblik Dominikèn, ebyen koulye a la yo pa ka antre e Ayisyen yo kanpe an kwa, yo di yo menm yo pap pran e priyè, yo pap tande kantik, yo menm pò a oubyen e fwontyè a fèmen jiska nouvèl òd pou Luis Abinader aprann a respekte e Ayisyen. Yo di yo menm yo pa tande priyè, yo pa tande kantik, fòk yo menm yo toujou tounen sou desizyon yo, yo pap tounen sou desizyon yo, fòk pò a toujou rete fèmen. Ebyen koulye a la a, m panse anpil e dominiken pral gen tèt chaje. Machandiz yo pa ka transfòme e transpòte an Ayiti, epi sa w tande a, sanksyon Lèzetazini, m panse bravo avèk Lèzetazini ankò yon fwa, e k ap montre pwisans li, k ap montre kapasite l genyen pou ke li menm li jere e antanke pwisans mondyal. E l te pale ansanm avèk Luis Abinader, yo te bay Luis Abinader tan pou l te reflechi, pou l te konnen sa l ap fè yo, enjistis l ap fè Ayisyen yo pa bon, pou ke li menm li te kanpe ansanm avèk depòtasyon an. Ebyen, l pa t kanpe, ebyen, jounen jodi a, Lèzetazini antyèman li menm, li pran responsablite li sanksyone e yon nèg tankou e Luis Abinader egalman gouvèneman dominiken an, tout peyi a nèt tou antyè, sitou nan ekspòtasyon sik la, ke nou konnen Repiblik Dominikèn nan se yon bagay li itilize pou ke li menm li kapab fè anpil mwayen ekonomik. M panse sa yo, e jan nou di w la, Claude Joseph li merite anpil felisitasyon. Yon moun kapab di tout bagay, men se sèl politisyen e ayisyen ki kanpe ansanm avèk pèp ayisyen an. Lè li menm li pa fè entèvansyon, li pa fè tweet, li pa reponn Luis Abinader e sou Twitter, li ap chache lòt òganizasyon, l ap chache èd lòt kote pou ke li menm li kapab reponn ansanm avèk yon nèg tankou Luis Abinader pou enjistis l ap fè Ayisyen nan Repiblik Dominikèn. Bravo Claude, e se moun sa yo nou bezwen, moun de karaktè. Se yon nèg ki fò anpil, e menm si w wè l pa pale pale, men se yon nèg ki fò anpil, li itilize dyalektik, li itilize e zam nesesè sa yo pou ke li menm li kapab reponn ansanm avèk Luis Abinader kòm e prezidan Repiblik Dominikèn. E m panse sa yo, yo ap antre nan listwa, sitou ansanm avèk yon nèg tankou Ti Claude Joseph koulye a la k ap souri pa rapò ansanm avèk e distansyon li wè ki kòmanse pran sou Repiblik Dominikèn. Epi, e komedyen ayisyen an Mathias Sendomeng ki nan depòte mesye sa a 2 fwa, 2 fwa, men li pa deside rete an Ayiti, li di vi Ayiti a, li pa dous, si li rete Ayiti li pap wè l an sekirite, se Sendomeng li oblije ale. A chak fwa yo depòte li, li pran e vwayaj la ankò, li stab an Repiblik Dominikèn e li fè entèvansyon li kote li di si l ale an Ayiti li pap gen sekirite nesesè, li estime vi l kapab an danje, se yonn nan rezon li menm li oblije refijye li an Repiblik Dominikèn. N ap pale la de Mathias Danton e li menm ki deja depòte, jwenn depòtasyon li 2 fwa, e men li menm li reponn, li di ke li pap rete an Ayiti. Sa vle di bagay yo, m panse yo koumanse e parèt piman, yo kòmanse parèt di pou yon nèg tankou e pou Luis Abinader, Claude li menm k ap fè anpil efò la. E n ap di w Sendomeng kòmanse pèdi anpil kòb la, e m panse prè de 100 mil e la Sendomeng koumanse pèdi kòb sa la. Pa rapò ansanm avèk machandiz k ap gate, yo pa ka fè livrezon yo, pò a, èpòt la, e kòman m te ka di sa, e li fèmen. N ap pale de sa ki gen a wè ansanm avèk bay ki separe 2 peyi yo, l fèmen, pa genyen koneksyon ditou, yo fèmen ni, e pa gen antre, sa vle di, e koulye a la machandiz yo y ap gate nan Dahabong, e ki nan fwontyè ki lye Wanament ansanm avèk Repiblik Dominikèn. Ebyen, Dominiken yo, yo fache, yo move kou kong, y ap joure Luis Abinader, yo pa konn sa pou yo fè avèk machandiz yo k ap gate, e yo gentan fè yon bilan, e konbyen kòb, se prè de 100 mil dola ke, kòman m te ka di sa, prè de 100 mil dola ke yo menm yo deja pèdi sou tout machandiz yo soti nan ti distans sa oubyen ti nan jou ke yo fèmen fwontyè a la, yo gentan pèdi anpil kòb, yon pakèt machandiz gate, e Dominiken yo fache kont sa, e yo prè pou ke yo menm yo reponn ansanm avèk Luis Abinader pou yo fè manifestasyon pou Luis Abinader oubyen gouvèneman Luis Abinader la kanpe sou depòtasyon. Bagay yo koumanse di, e bravo Claude Joseph, tout Ayisyen se mete bravo pou yon nèg tankou Claude Joseph. Pa bliye, ou menm, e se yon nèg ki ap fè yon travay, fòk nou menm nou apresye travay li tou.